E anplis, se pa mwen ki poze l jodi a, se prezidan Macron ki poze l jodi a. Paske mwen menm, mwen te vini pou ke mwen te poze li. Mwen pale de sitiyasyon ayisyèn nan, de sitiyasyon de sekirite, de sitiyasyon de gouvènans Ayiti, de sitiyasyon de redrèsman ekonomik, de refijye entèn ki apeprè 1 milyon e de rapatriman d'Ayisyen ki ap soti ekspilse pa la Repiblik Dominikèn. M pale de trafik dwòg, de trafik imen, de trafik dògàn, de trafik de minisyon k ap fèt de la Repiblik Dominikèn vè Ayiti, dè Etazini vè Ayiti, de la Kolonbi vè Ayiti. M pale l tou de gang yo ki rekrite timoun yo, ke yo fè yo vin de zanfan sòlda, e ke gen de pwogram ke yo fè nan UNICEF o Liberya pou nou wè kijan nou kapab fè sa. M pale l de ede lapolis ayisyèn, de ede ke nou transfòme fòs miltinasyonal kenyèn nan an yon fòs de mentyen de lapè e ke pou l ede nou travay avèk Lachin, li di ke l pral travay avèk Lachin pou ke Lachin pèmèt ke l'ONU finanse fòs de mentyen de lapè sa a. E nan mitan konvèsasyon an, se li menm ki vini, li di e kesyon de reparasyon e de restitisyon. Mwen di li ke reparasyon an, li enteresan paske se yon mouvman mondyal ke li ye e ke li pa nòmal ke elèv fransè, etidyan fransè, popilasyon fransè pa konnen ke Lafrans te genyen yon sistèm esklavajis ke li etabli a Sendomeng e ke monarchi fransèz la ekri yon kòd yo rele kòd nwa ki envante de klasifikasyon, de kategorizasyon de selon la couleur de la peau, blan, kartewon, milat, zakatra, grimo, etc., ki se de sekèl ke n ap pòte nan sosyete ayisyèn nan, e ke nou, an plis de reparasyon an, nou mande yon restitisyon paske gon ranson ke Charles X fè nou peye le 17 avril 1825, e pou ke nou kapab peye 150 milyon de fran or, ke nou oblije al prete sur les marchés financiers français, donk se sa yo rele la double dette, e ke nou sibi pandan 150 an, nou fin peye l an 1947, e Ameriken yo achte dèt sa a, e Ameriken yo vòlè lò ki te genyen lan bank lan pou ke yo menm yo kapab vin kontwole bank ayisyèn nan. E nou di tou ke se yon devwa de memwa, kesyon reparasyon an, e tou kesyon de restitisyon an. E se sa prezidan Macron reponn ou, paske Prezidan Macron di ke ann gade l sou pwen de vi de reparasyon de anviwònman ayisyen, reparasyon de sekirite ayisyen, reparasyon de edikasyon an Ayiti, reparasyon de mantalite memoryal la, mantalite fransèz la ki pou ta chanje pou konnen kisa ki le pase e kijan n ka envante lavni ansanm. E li pwomèt ke le 17 avril, ki se anivèsè, ki 200tyèm anivèsè la, l ap fè yon anons.